Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye nou sou chanèl Adler Motivation an. E si w fenk rive sou chanèl lan, n ap mande pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan. Epi, lè w fin gade videyo a, pataje l ansanm avèk zanmi ou. Donk pou yo kapab jwi opòtinite sa. Bay videyo a yon like. Epi, kite yon kòmantè pou moutre jan ke ou renmen videyo a, ou di mwens kritik pa ou nan videyo a. Pa bliye nou gen yon gwo tonton feyton ke nou demare ansanm avèk li, ki baze sou relasyon santimantal. E nou fè 3 epizòd jodi an deja. E jodi an nou pral demare ansanm avèk katriyèm epizòd la. Donk katriyèm epizòd lan se kòman ou kapab wè yon moun renmen ou. Sa vle di 2 moun ki nan yon relasyon, 2 moun ki mennaj, donk kòman ou kapab wè e gason an renmen ou, men kòman l kapab pwouve ke li renmen ou vre. Tèlman l eklere m gad fè figi ti nèg la. Ya e nou 3 ki prezante pou epizòd jodi an ki se katriyèm epizòd lan. M panse nou dwe konèt mwen deja pase nan 3 epizòd ki pase deja yo. Donk mwen bay non m ki se Adler Motivation. E frè Fredlen nan dezyèm e twazyèm epizòd la. Nou gen yon moun ki ajoute e l ap bay non l. E non pa w? Ya, aprè midi a mwen santi m kontan pou m prezante m. Anpil nan nou k ap gade m la, anpil nan nou rekonèt mwen, gen nan nou k pa rekonèt mwen. Se pou rezon sa m ap prezante m. Non pa m se Noël Joseph. Mwen santi m kontan pou m anfas nou aprè midi a. Ya, nou di frè Noël mèsi. Ya, donk, epizòd san ke nou pral lage jodi an, li vrèman enteresan. Donk, m panse ke gen anpil moun ki nan yon relasyon ki pa ka konnen kilè moun nan pwouve ke l renmen l vrèman. Donk, se kòman yon moun kapab pwouve ke l renmen l. Gason an kapab pwouve fi a ke l renmen l, oubyen fi a kapab pwouve gason an ke l renmen l. Donk, pou ke, premyèman, nou pral bay kèlke, m te kapab di kèlke detay. Non, pa detay, sa vle di kèlke pwen, oubyen kèlke aksyon ke moun nan kapab poze, ki kapab pwouve ke l renmen w vrèman. N ap pran pou pati a gason an premyèman. Pou yon gason kapab pwouve w, ou kapab wè yon gason renmen w, gen ansanm de bagay fò l kapab fè pou ou, oubyen fò l pa wont fè pou ou. Premyèman, gason an, si ke l renmen w vrèman, li p ap pè e prezante w fanmi l. Èske w la premyèman? Sa vle di, imedyatman ke n renmen, li p ap kache w de fanmi l. E dezyèm bagay, moun sa ap enterese pou l kapab fè pwojè ansanm avè w. Sa vle di, e l ap toujou enterese pou l kapab pale ansanm avèk ou, pou n fè de pwojè ansanm, epi pou n planifye avni nou de tanzantan, paske nou pa renmen pou n fè yon ti bout tan. Si moun nan pa renmen w, èske w la? Li p ap enterese pou jan de bagay sa yo. Èske n konprann? Li p ap enterese pou jan de bagay sa yo. L ap enterese pou l kapab fè pwojè ansanm avèk nou, avèk ou, pou ke nou kapab prepare avni nou. Lòt bagay, moun sa a, l ap toujou santi l alèz pou l soti ansanm avèk ou. Si moun nan pa enterese pou l soti ansanm avèk ou, m te kab di l pa renmen w. M pa konnen èske n dakò ansanm avè m. Wi, se sa. Bon, mwen pèsonèlman, m pa fin dakò. Ok. Si w pa dakò, w kapab avanse. E poukisa m pa fin dakò? Paske menm jan gen flannè gason, gen flannè fi tou. Menm jan ou antanke gason, pa egzanp, ou kapab koutize yon fi, ou pral eseye kreye tout sa ou konnen fi a ap renmen jis pou venk fi a. E de menm tou fi a li menm, pa egzanp, se son avantaj ke l wè nan ou, li bezwen epouze w, tout sa ke w mande l, l ap fè l. Ou mande l pou sòti, l ap sòti. Ou mande l pou al lakay ou, li prale. Mete tout sa l konnen k ap fè w plezi, l ap fè tout pou ou, se paske li bezwen e ou kwè nan li. Pa bliye pa li k ap mande w. Non, w ap mande l, li ap asèpte l. Paske l ap fè w plezi, paske li menm li konn kote li konn sa l bezwen, ou konprann? Paske fi ki bezwen epize w la pa egzanp, tout sa w mande l l ap fè l, ou konprann? Ou mande pou al lakay ou, l ap fè l. Sa vle di se pa ou k pral mande l, sa vle di ou k ap swiv pou wè sa l ap fè. Èske w la? Ou k ap swiv pou wè sa l ap fè. Sa vle di moun nan ka rete la chak jou. Se plezi, pa egzanp, moun nan ka toujou vle sèl sèks li vle fè avè w sèlman. Èske w la? Sa vle di lè li gen yon ti soti pa aza menm nan telefòn li p ap pale avè w. Men kon li gen bezwen w, li rele w nan telefòn li pale avè w. Sa vle di nan ka sa a, antanke yon fi, donk ou kapab wè gason sa pa renmen w. Raon, èske w dakò avè m? Wi, sa w di a, li gen reyalite ladan l. Pa egzanp, gen. Nan ka sa, se Bondye ki konnen moun ki renmen moun a 100%, o pwofon. Men pou nou menm, pa aparans moun nan, si l renmen w, li gen de pwen k ap ka epwouve w ke li renmen w. Menm ke petèt li kapab an ipokrizi, men li demontre w ipokrizi sa e Bondye k konnen l o pwofon. Sa w di yo gen vrèman reyalite nan yo. Exactement. Ya, gon bagay ke w di la, frè Noël, ou di li te mèt se ipokrizi. Donk, si gen ipokrizi, se ke pa gen renmen. Exactement. Ya, pa gen renmen. Mwen, sa ke m di w sa, pa egzanp, moun nan gen dwa ap itilize yon metòd ipokrizi, jan w di la, pou l fè w kwè ke l renmen w, ou konprann? Pa kont an li menm ke l konnen l pa renmen w, ou konprann? Wi, enteryèman, Ipokrizi a gen dwa pa eksteryè. Li demontre w se yon renmen pafè, men anndan kè l, se pa janm sa, menm jan yon gason konn pa renmen fi a pou l rete, men aparamman li demontre l sa, men li p ap rete vre, men se Bondye k konnen sa. Gen bagay nou pa ka fin dekouvri l. Ya, pandan ke n touche pwen ipokrizi an, pa bliye, moun nan ka fè l pa ipokrizi, apre l vin renmen w. Paske ou ka renmen ak yon moun ou pa t janm renmen l non. Men moun nan fè ke w renmen l, pa egzanp. Li kapab fè ou di l fè yon bagay, poukisa n pa janm fè tèl bagay, ou pa vle soti avè m, li soti. Poukisa n pa janm fè ti pwojè ansanm? Li fè, nou, li chita avè w, li tande w, nou fè de pwojè ansanm. Poukisa cheri nou pa janm, ou pa janm prezante m fanmi, li prezante w li. Sa vle di, piske w konn fanmi l, piske li soti ansanm avè w, donk, li pa respekte w, ou mande pou l respekte w, paske yon lòt pwen ki kapab pwouve ke moun nan renmen w, si moun nan pa respekte w, pandan m ap di nou sa, si moun nan pa respekte w, li pa renmen w. Mwen, èske n dakò ansanm avè m? Dakò. Kounye a la, pandan ke moun nan pwouve li toujou manifeste respè ke l gen pou ou, donk ou di l fè sa. Lè li wè tout jan de bagay ke n fè ansanm, jan ke w reflechi, menm si ta va gen lòt fanm deyò, brother. Menm si ta va gen lòt fanm deyò, y ap wè ou menm si y vle marye, si y vle fè yon vi ansanm avè w, y ap fè vi an. Pa rapò sa ke jan ke w mennen relasyon an. Wi, renmen sa se yon renmen pa abitid. Egzakteman, ou dwe gate moun nan. Yon renmen kreyatif. Sa vle di moun nan pa t renmen w oparavan, li pa t gen yon santiman natirèl pou ou, men pa fwòtman, pa abitid, li kapab vin renmen w, renmen sa gen dwa vin reyèl. Men èske se tout fanm ki ka fè sa? Non, w ap toujou jwenn, e pa tout w ap jwenn ki ka fè l. Non, tout fi ka fè l, li ka pa vle fè l, li ka pa chwazi fè l, tout fi ka fè l. Li ka pa konnen tou. Ya, paske tout moun gen yon ideyoloji nan tèt li e ki pozitif. Se ke moun nan ka pa chwazi fè l, li pa fè l, men tout moun kapab fè l. Depi l deside fè l, l ap fè l. Ou konprann? L ap fè l. Bon, sa ka rive, paske si li vle li ka fè l, paske li gen yon panse ki di, m sonje m fè yon videyo sou TikTok sou sa ki di, e yon fraz ameriken di, If you want, you can. Depi w vle w kapab. Exactement. Tout sa w vle w kapab. Si w vle reyalize yon relasyon, bon relasyon solid, w ap kapab. Èske n èske n la? Depi n vle reyalize yon relasyon solid, w ap kapab. Alò, si ke ansanm de pwen sa yo, gen anpil lòt pwen toujou, ansanm de pwen sa yo, ou wè ke gason an pa enterese pou l fè jan de bagay sa yo, la, li pa renmen w. Epi, donk, kesyon lajan tou, kòman nou jere sa? E, gason gen dwa renmen w, li fè l konsa, gen plizyè aspè. Pa egzanp, nèg la gen dwa renmen w, epi swa l gen lòt ti mennaj akote, lòt ti zanmi. Donk, pou l evite kwazman fèt, li pa janm vle sot avè w. E paske l pa renmen w pou sa, ou konprann? Li l ap jere, l ap jere vi pa l li menm, ou konprann? La, on reyalite, on reyalite paske si moun nan gen plizyè mennaj, li poko konn kiyès pou li poze. Egzakteman. Èske w la? Sa ka rive pa vle sot avè w, men renmen w. Egzakteman. Men, èske m te kapab di sa se yon renmen vrèman? Èske w la? Sa vle di si ke li renmen w vrèman, li ta dwe sot avè w obligatwaman. Èske w la? Menm lè lòt moun yo, lòt mennaj li gen akote, lòt ti zanmi, li ka yon sex friend tou, wè l. Menm lè tchòbòl pete, men, l ap sot avè w kanmenm, menm san sere. Y ap veye. Ou konn jan nèg yo ye deyò a. Y ap sot avè w menm san sere. Pou mwen menm, sa vle di, li gen dwa poko fikse a tèl moun. Se kòmsi se yon moun ki parèt nan yon shop, li wè plizyè soulye. Li wè sa l renmen, li wè sa l renmen l, men li poko konn kilès ojis pou l ta chwazi. Se nan rezon sa moun nan gen dwa poko vle aktive yon moun jis pou l pwouve ke se moun pa l la sa. Sa vle di toujou ap sere moun nan kèk bagay. Men moun ki renmen w li gentan fè chwa de ou a, li pap kache w, l ap livre w li, li pap fè bagay an sekrè ak ou, l ap fè tout bagay parèt aklè. Ok, sa vle di, m ta vle poze yon kesyon, kisa k fè yon gason gen plizyè fanm? Èske defwa se nan gason an ye oubyen se nan fi a? M ta renmen n reponn li nan lòt epizòd la. Kisa n panse? Defwa. M ta renmen n reponn li nan lòt epizòd la. N ap vin ak repons la. N ap vin ak repons la. Kisa k fè yon gason gen plizyè fanm oubyen yon gason twonpe madanm li oubyen mennaj li? Èske se nan gason an erè a ye? Èske se nan fi a erè a ye? Alò, pa bliye, nou t ap ba nou kèk pwen ki kapab pwouve gason renmen w. Premyèman, si ke moun nan renmen w, l ap enterese soti ansanm avè w. Si ke li renmen w, l ap fè pwojè ansanm avè w. Si ke li renmen w, l ap enterese pou l kapab montre w fanmi. Si ke li renmen w, l ap respekte w. Si ke li renmen w tou, donk kesyon lajan, l ap, li p ap sere w de lajan, eksetera. Gen anpil lòt pwen ankò. Donk, byen petèt nan lòt epizòd, oubyen kèk kesyon nou poze nou kapab reponn yo. Pa bliye w te sou chanèl Adler Motivasyon an, chanèl Manman Pè Ba. Donk, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, epi like videyo a, epi pataje videyo ansanm avèk kontak ou si ke ou te renmen videyo a. Kite yon kòmantè pou kapab bay nou kritik, paske kritik ap ede nou avanse, ou di mwens kite fè mo felisitasyon pa. Mèsi, mèsi pou patisipasyon pa nou.